Mwen se Rosine Benjamin, manman Mika. Menm jan ak nou ki te renmen Mika epi ki kontinye renmen l, nou pral komemore premye anivèsè lanmò Mika. Mwen se yon psikològ, yon ajan lapè, e jodi a mwen gen yon mesaj enpòtan ke mwen vle kominike nou, yon enfòmasyon ki mwen konnen pral fè n anpil byen. Nou pral pale de sa rele dèy. Yon moun an dèy se yon moun ki pèdi ouswa yon bagay, oswa yon moun ki enpòtan pou li. Mika ale, nou pèdi yon moun. Sepandan mwen konnen ke Mika se pa sèl moun ke nou pèdi. Mwen konnen ke kominote ayisyen an ap viv anpil dèy, anpil soufrans. Gen anpil moun ke nou renmen ki ale, ki ale nèt. Men gen moun tou ki viv de dèy de demenajman. Anpil moun kite katye yo pou y al viv yon lòt kote. Anpil moun kite peyi yo pou y al viv lòt bò dlo. N ap viv anpil soufrans. Mwen gen yon mesaj jodi a pou nou e objektif mwen se pou mwen kapab rekonfòte nou. Mwen vle di nou ke nou pral travèse doulè, men e ke doulè sa yon jou l ap fini. Travèse doulè a pa vle di ke yon jou n ap bliye moun ki ale a. Mwen p ap jamè bliye Mika. Sepandan nou kab konsidere dèy lan, soufrans lan, kankou blesi ke nou genyen, men se pa yon blesi fizik, se yon blesi emosyonèl li ye. E lò ke yon moun blese, nan kòmansman blesi an, li fè mal anpil, anpil. Epi, plis tan pase, plis doulè a prale. Epi yon jou, doulè a tèlman ale ke se sikatris ke nou ki rete, e gras a Dye, yon sikatris pa fè mal ankò. Men sikatris emosyonèl lan, sa l vle di? Sa vle di ke nou dekouvri ke relasyon nou avèk moun ki pati an, se yon relasyon ki pa menm jan. Se yon relasyon ke nou t ap chèche deyò, men ke kouwè li a nou jwenn andedan. E nou wè ke relasyon sa a, se eksperyans sa ke m ap viv avèk Mika, se yon prezans ki anndan mwen, se yon prezans ki dous, se yon prezans ki rasire nou. Bon, men fò m di nou ke anvan ke nou rive nan serenite sa a, nou gen anpil chemen pou nou travèse. M kapab di se kankou yon eskalye ke nou fò n ta monte ki gen 8 mach ladan li. Yon premye mach, a, se yon gwo chòk. Chòk sa a boulvèse vi nou. Dezyèm mach lan, se ke nou pa kwè sa rive. Nou pa kwè. Nou di se pa vre, se kèk move rèv ke nou te ap viv, yon kochma, e ke nou pral leve, epi nou pral reyalize ke moun nan byen vivan. Twazyèm mach lan, ou pa ka bay tèt ou manti. Ou pa ka bay tèt ou manti ankò. Moun lan mouri vre, li ale, li p ap janm tounen. Se moman ki pi difisil ke yon moun ap viv lò l ap viv yon dèy. E se yon moman ke ou bezwen plis lanmou, plis afeksyon lantouraj ou. Epi an menm tan gen yon pakèt emosyon ki boulvèse w. Ou gen anpil kòlè, ou gen anpil tristès, ou pè, ou kab santi w koupab tou. Men ou pral rive nan yon katriyèm mach. E mach sa a, se yon seri bagay ke w oblije fè. Fòk ou ranje rad moun lan, fòk ou ranje foto ke w te genyen, gen de bagay pou jete. Selon fwa ou, selon relijyon ou, ou pral fè chante de mès pou moun lan. Epi, apre sa, ou pral rive dan yon senkyèm mach, ke ou dekouvri yon sans, ou dekouvri yon siyifikasyon ke dèy sa genyen dan vi ou. E fò m di w ke lè ke w rive nan etap sa kote ou dekouvri yon kòz, ke moun lan pa mouri pou anyen, ou dekouvri yon kòz, yon bagay ke ou fò te dekouvri de ou menm, de vi ou. E lè sa, ou dekouvri sajès ke w te genyen, ou vin gen plis matirite. E lè sa a, ou kòmanse gen yon ti, m ta kab di yon ti soulajman. Alò, fò m di nou ke kanmenm, enfòmasyon ke m ap pataje avè nou, mwen pran l de yon espesyalis de dèy ki rele Jean Monbouquette. E li di ke jisteman, sizyèm mach lan se echanj de padon. Paske aprè kòlè sa a, fò nou kapab padone tèt nou si n te an kolè kont nou pa rapò a kèk erè ke nou te komèt nan sitiyasyon sa a. Fò ke nou padone lòt moun. Petèt ke gen lòt moun ki te komèt kèk erè, men fò ke nou debarase nou de kolè sa a. E setyèm mach lan, se sa yo rele le lâcher prise, men kite moun lan ale. Kite moun lan ale. Paske kite tout emosyon ki te atache nan moun lan, oubyen ki te atache moun lan a nou menm, kite l ale pou ke moun lan kapab ale nan lòt vi sa a k ap tann li. Epi uityèm mach lan ki ekstrèmeman enpòtan tou, se eritaj. E eritaj lan sa l ye, se yon seri kalite ke moun lan te genyen, yon seri lanmou ke nou te konn jwenn dan moun sa, e ke nou vin pran, nou vin mete andedan nou. Ebyen, pou nou tout ki te atache a Mika, nou gen yon eritaj, pa vre, ke nou pral selebre ansanm. E eritaj sa, se pa sèlman mizik Mika, se mizik li tou, men se pa sèlman mizik li. Se jantiyès li, se jwa de viv li, se lanmou ke l te genyen pou nou, lanmou ke l te genyen pou peyi li. Se tout plan d'action ke li te kite pou nou dan chak pawòl mizik li. Chak pawòl mizik Mika se yon mesaj ke l ban nou, ke w te pran Ayiti se, ke w te pran Si m te gen zèl. E mwen menm gen yon fraz Mika ke mwen pran dan dènye mizik ke l te konpoze, Tout lwanj se pou ou. Li te di, mwen gen yon rèv, papa. Peyi m vin bèl, papa. Ansanm, men dan la men, ann fè rèv Mika sa a vin.